Vwala medam mesye, bonswa bonjou, gen yon nouvèl kap sikile sou tout rezo sosyal yo ki ta fè konprann ke le grand maestro Ansito Mercier ta mouri. Ebyen, daprè yon videyo ke pitit fiy li Valecia Mercier poste sou paj Facebook li e sou Instagram osi, li ta demanti nouvèl sa a. Li ta va fè konprann ke papa l byen gras a Dye e te fèt papa l, papa l fèk sot fete. Ebyen medam mesye, Ansito Mercier pa mouri jan moun yo ap fè konprann li sou tout rezo yo. Bonswa, bonswa, mwen se Vanessa Mercier. Mwen oblije fè yon videyo pou m ka demanti nouvèl sa k ap gaye sou papa m, ke papa m mouri, se pa vre ditou. E jodi an se fèt li, e li an bòn sante, kè l kontan, li pase yon bèl jounen. Donk, silvouplè, sispann vye rimè sa yo paske deja gon pil, yon pakèt manm fanmi ki toupatou, ki eparpiye nan tout monn nan. Donk li pa fè okenn sans ke tout moun ap eseye rele nou ap mande èske se vre, èske se pa vre, moun ap pran emosyon, tandiske se pa sa ditou, se pa vre ditou. Donk, silvouplè, sispann avèk rimè yo, li pa fè sans, li pa fè sans pou fanmi an, li pa fè sans pou konfrè mizisyen parèy papa m yo, e li pa fè sans pou zanmi, li pa fè sans pou fan li yo. Donk, kankou m di an, mwen demanti, se pa vre, papa m vivan e li an plèn sante. Mèsi.